Bonswa tout moun, e mwen vin kontinye pale sou auxílio emergencial la, kòb gouvènman an libere pou pèp la. Bon, mwen konnen ke gen anpil moun ki an analiz jiska mentnan, e m konnen gen anpil moun ki pa jwenn li. Men mezanmi, pou m ka pale pou premye pasèl la, m ap di nou ke on moun, on Ayisyen ou wè w pa jwenn li, pa fè kè sote, ou kapab kontinye toujou, kapab retounen kadastra toujou. Paske se pa sèl ou menm ki pa jwenn li. Sa vle di se pa yon bagay ki, m ta di ke yo fè selon de rasis jan nou te ka di l. Ebyen paske menm Brezilyen pitit tè a, gen anpil nan yo tou ki pa jwenn li. E gen anpil nan yo tou ki an analiz jiska mentenan. E poutèt sa m ap di ke Ayisyen yo pran kouraj, nou menm ki an analiz toujou, pran kouraj e chèche. Ou menm ki an analiz toujou, daprè depite André, nou ka fè yon ti bagay toujou pou nou te ka gade si ke n ap jwenn kòb sa a. Kisa nou kapab fè mezanmi? Nou prale nan Caixa oubyen nou prale nan Lotérica. Nou prale nan Lotérica e n ap esplike ke nou nan analiz toujou. Ebyen sa y ap fè, y ap pran pyès ou, y ap pran tout afè w, yo pral gade èske ou an analiz vre. Paske pafwa, ou konn an analiz, m ap pale de daprè depite a, sa depite a di, ou konn wè ou konn an analiz, se pa an analiz ou an analiz vre. Sa vle di se sistèm Caixa a ki lan, li vin pa ka chanje pou l demoutre w ke ou jwenn kòb la. Ou konprann? Pafwa ou wè, lè w antre sou sistèm nan, ou wè ou ekri an analiz, ou konprann? Ou pa an analiz vre. E gen anpil Ayisyen, m pale avè yo deja, m fè yo al pran kòb la nan sans sa. Yo te an analiz, lè m di yo ke pou y al nan Caixa, bagay sa, al fè enfòmasyon, bagay sa yo, paske sistèm Caixa a lan anpil, paske li gen twòp moun sou li, e sistèm nan oblije vin lan. Lè pou yo jwenn kòb la, yo vin pa ka wè sa. Ou konprann non? Ebyen m di yo ale nan Caixa, ale nan Lotérica pou yo kapab swiv. Ebyen y ale vrèman e yo jwenn kòb la. E yo jwenn ke nan Caixa, e kòb la te gentan disponib pou yo nan Caixa. Tandiske nan telefòn nan, li te make an analiz toujou. Ou konprann non? Sa vle di ou menm ki an analiz toujou, m ap konseye w nan moman sa, ale nan Caixa oubyen nan Lotérica. Depi w ale, nèg yo esplike ka a, y ap pran CPF ou, y ap pran pyès ou, epitou yo pral gade vrèman èske kòb ou a gentan disponib. Paske se meyè solisyon nan moman an. Paske sistèm Caixa a lan, m ap redi l ankò, sistèm Caixa a lan anpil. Sa vle di, m ap di Ayisyen ki poko jwenn kòb la, silvouplè pa fè tèt cho, pa fè bagay. Sèlman rete byen dousman e fè sa ke m di nou fè a pou nou kapab verifye si tout bagay oke. Nou konprann? Sa vle di se pa sèl Ayisyen ki nan pwoblèm nan, se Brezilyen tou, gen anpil nan yo ki nan analiz k ap plenyen jiska mentnan ki poko janm jwenn premye pasè la toujou. Nou konprann? Sa e pou moun premye pasè la yo m ap pale la. Ebyen pou moun ki gentan jwenn li deja, e moun sa yo ki nan ap tann dezyèm pasè la, pa bliye ke dezyèm pasè la, li pral sòti selon de dat anivèsè moun nan kounya la. Paske premye pasè la avèk dezyèm pasè la pa menm. Yo fè sou yon lòt fòm pou pi fasil. Ok? Sa vle di yon moun ou te gentan jwenn premye pasè la, pou jwenn dezyèm pasè la, se akoz de dat ke ou fèt la, ou pral jwenn li. Men senpleman, sistèm Caixa a, yo poko fin byen òganize kalandriye a. Poukisa? Paske yo nan ti bagay toujou, yo nan ti kalkil toujou. Toutfwa ke yo ta chanje yon bagay, m ap toujou rete konekte pou m kapab di nou sa. Nou konprann? Paske yo di konsa ke y ap bay selon de dat anivèsè, men yo poko lage yon bon kalandriye vre ke pou di, men nan tèl dat, men nan tèl dat, moun ki fèt nan mwa me ap jwenn tèl bagay, yo poko janm di bagay sa. Nou konprann non? Yo poko di l paske li poko verifye vre. Ok? Sa vle di, m ap di nou ke, pa bliye, abòne a chanèl la, abòne silvouplè. Premye sa, fò nou abòne a chanèl la, e fè kòmantè ou menm ki gentan jwenn, ou menm ki pa jwenn tou, fè kòmantè, epi tou m ap toujou ka reponn ou. Silvouplè, pa dekouraje, paske nou konnen kijan bagay la ye deja, nou sipoze chèche pou nou kapab jwenn. Epi m ap di nou sa konsa, pa bliye, abòne, abòne a chanèl la silvouplè, abòne, bay like, e kontinye swiv. E se ou menm ki pral fè m ankouraje pou m kapab toujou lage enfòmasyon pou nou sou rezo sosyo. Ebyen pa gen pwoblèm, se la nou kanpe, nou pale de moun yo, m kwè tout bagay trè klè, ok, ebyen n ap swiv apre kòman bagay pral woule, apre sa kenpòt bagay ki tonbe nan gouvènman an, e m ap vin di nou. Pa bliye abòne, abòne a chanèl la silvouplè.